vire m fè w pran wout pòt la pou ou. Enhen, m pa konn sa. Enben, ou sèlman k t ap fè m soufri. Enben, ti grenn fanm sa, ti grenn fanm sa, se paske li te gen 17 an, e paske m te wè l twò gran. Twò gran? Apa son, ou poukisa w a moleste m? M pa konprann jan l ye. Ki kalite moun de la? Sa w te konprann? Gran nèg palè nasyonal chèf. Nou pral pran bagay pou ou. Oh, gade kalite moun mezanmi m te pran mete nan vi m. Timoun 17 an, 16 an. Kòm m pa sote tou, paske lè w t al Okap la e anvan m te ansent la, se avèk e timoun 17 an, 20 an w te ye. Non, m di w lè sa m pa t gen fanm avè m. M pa t gen fanm avè m. M pa t gen fanm avè w. Ou pa t gen fanm avè w. Lesansyèl, silteplè, kilè w ap. Vini tou. So sa vin rann mwen confuse bebe. Cheri, m pa kwè ta gon konfizyon ant mwen menm avèk Billy. Billy li menm, Billy pa gen anyen li t ap regle pou ou cheri. Ou pa wè, si Billy t ap regle yon bagay pou ou, aprè Billy fin kite avè w, ou ta sipoze gen extra money pou w peye bill yo. Mwen nan moman an la m santi m ap soufri. Ou ta sipoze gen extra kòb pou w peye bill yo. Mwen santi m ap soufri paske. Se pou sa m la, ou pa sipoze ap soufri non cheri. Mwen renmen w. M konnen w renmen mwen. M anvi w. Men m pè. Non, ou pa bezwen pè cheri. Ou mèt lache kò w cheri. Ou pa bezwen pè. Ou mèt relax. E m pap ba w manti, m still gen feeling. Vagabon alèkile gen de jou man m pap ba w manti fò mwen rale pran zòrèy yo tou. Se chita pale avèl. Fò rale zòrèy yo tou man. Wi men fè pa konsa. Ou konnen m sezi sa. Sa w sezi, ou panse se sèl jan ki te konn fè zen. Mezanmi. Ou sonje pa e pa t avè w on lè. Lè on dam, Jàn, Jàn ki te dwe dam nan m kwè. Kounye lè sa ou sonje on aprè midi, Jàn ki te dwe l. Jàn ki te dwe l. Zen! Lè sa si w pa t la m gen enpresyon Jàn t ap goumen. Bon franchman lè m vin wè w la se kòmsi m ta di w se Jàn. Wi! Pase Jàn t ap detaye, t ap, oh non. Ah, m sonje bagay sa vre, on aprè midi. Mezanmi. Konnen? M te konn gen fanm ou te konnen? Wi, men ou di w pa t janm. E chèf m te ye nan palè nasyonal wi. Ki mele m ansanm avèk vye tenten chèf? Kisa sa yo regle? Ou pa menm legliz non w pa ka ale. Menm legliz non w pa ka ale. Depi nan legliz ou soti pou yo pou yo kidnape w. Ki pa ka al legliz? Se menm klan. Se menm klan ou te nan palè. Ou te nan palè tou. Se menm non menm nan vòlè. Mwen menm e sou pwofesyon m di w m te nan palè. Ki pwofesyon? Enben ki pwofesyon menm ou t ap travay nan palè a la? M regrèt sa wi. Mwen chofè w te ye nan palè a. Mesye wo. Ou te kwè se chofè w te ye nan palè a la? Kisa w ap pale la? Mwen menm ki regrèt m te ranmase w. What? Se te gen ti fanm Jakmèl sa mesye, 17 ans. Ki radòt sa w ap vin rakonte nan figi m nan la? Ki radòt w ap bay nan figi m nan la? 17 ans, li t on ti Gade wè, gade pito w pa pale anpil. Rak je gen je, m pa vle tande l, m pa vle repete l, men m poko. E w avè w ki chita la wi. You never know man, you never know. M pa vle repete l. Repete kisa? Bagay sa si tèlman presye m pa vle repete l. Repete kisa? Cheri di m non, èske m mèt met on ti espwa? E chifon w bezwen chifon menm pa vre Jean? Ou anvi koupe gato m nan pa vre? M ta renmen koupe gato a. Èske kouto w file? On va couper le gâteau. Èske kouto w file? Anpil. Ou panse kouto w la ap ka koupe gato m nan? Byen file. Ou panse sa? Wi. So beautiful. Ou konnen lè m te vin la, m pa t janm panse ke m t ap renmen w jan m renmen w lan. E m pa t panse ke relasyon mwen menm avè w te ka rive kote l ye a. Avè pase Jàn te bi avè w ki fè w pran pye li. Ah non, si m te pran pye Jàn m pap ba w manti. Jan bagay la ye pou mwen la pa tap konsa. Nan diskisyon sa m ye la m pa tap ladan l. M kontan wè w wi ti manman, kote w pral la? Mwen menm tou, mwen pral kote yon moun la. Oh. M pral achte yon bagay epi m al rive kote yon moun. Ki kote? Mwen konprann la. Men, lè m fini m prale. M plis m kwè ke moun nan ka gentan ale wi. Men m t ap pran chans kanmenm. Ah ben. Apre sa se Fòfòliwon nan m prale. Ah ben, ah, ah, bon, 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 m al kote w avè w, m pral avè w la, m ap lage w kot moun nan. Oubyen si w pral Fòfòliwon nan, m ap lage w. M pa fin kwè ke l ka la tou non, l ka gentan ale wi. Ah, m pa gen pwoblèm ti manman, ann ale m ap ba w ray. Oh, oh. Ap tann ou. Ki mizè w ap pase a? Paske ou pa poko janm, poko janm, you know, m pa vle repete l. Ki bò w envesti yo? Sa w bezwen konnen fè? W ap vin retire lajan pou m ta fè w konnen. Nan tenis bay ti bredjenn? Tenis, yo konn envesti lajan nan tenis? Bon, men se gade flannè pou wè m Rachel pran. Kounya la Rachel, bon, jan m flannè la, si w kite m w al envesti nan vè ti bredjenn. Mwen sòt ou ye w di m al envesti nan tenis. M pa konn konnen si w te sòt konsa. Enbesil. Ah, e nan pi gwo bagay, machin ou bay. M pa konn non lè ou di m al envesti nan tenis. Ah men nan tenis ou al envesti pou bredjenn. Ou fanm ansent mwen ye podyab mwen, kounya la m ap gen tèt mwen m okipe, m gen pitit nan vant mwen pou m prepare pou li. Ale kontwole bouch ou tande. Ou fin vòlè lajan mwen sou akawont wap di ou te gen lajan. Apèn si w gon 10,000 dola ou te gen nan kòb sa. Se mwen menm wi. Rachel, wè mo vòlè sa. Mo vòlè sa. E vòlè w ye. Mo vòlè sa. On zak ka fèt sou ou tou. Depi se yon kòb ou pran san konsantman m ou pat mande m pou retire kalite kapital. Sa w konn ap retire yo te gen konsantman? 2,000 dola, 3,000 dola pa menm jan a 70,000 dola. You out of your mind? 70,000 dola. Ah, ok. Kijan 70,000 dola fè rive 70,000 dola? Se yon sèl kou l annik rive? An lè w ap pran yo pa 10, pa 15, li pa janm rive nan nivo sa? Men pifò se kòb mwen k sou. Frè Jacques, m pa vle pou se pou revanj de bagay Billy Eva. M pa ta renmen tankou pou se jwe w ap jwe a santiman m Jacques, paske m p ap kapab. E kote m ap pale avè w lan la, ou vle m di w yon bagay? Billy lage 2 gidon nan kò m la pou m tounen avè l. Oh! Ou fè m sezi. Men nan moman la, wi nan moman la se ou k sou kè m. Paske pou jan w sèvi avè m, pou jan w fè m santi m, ou konprann, malgre m poko ba w kle pòt la pou antre anndan kote w konnen m konnen an, men w still respekte m. Gen gason k t ap fòse m menm lè m ap di non, but ou pa konsa, ou pran, byen ke ou ban m ti plenyen an wi, men ou still pran pasyans lan pou mwen. Ou konprann? Lè w renmen yon bagay, ou tann li. Donk, mwen vin wè ke menm lè ke w ta gen yon ti ide dèyè tèt ou pou w jwe a santiman m, men w gen yon minimòm de respè pou mwen. Ou konprann? Donk, cheri, kounye a m vin confuse, m pa konn kisa pou m fè. Paske, an menm tan m poko fin klè ansanm avè w kote nou kanpe. Epi kòman ou fè rete pou di m se Lajan pa t lajan leta. W ap distribiye yon lajan, m pa konn sa k pase yon lajan mwen m ap redi travay, epi w ap distribiye l. Gen enpe nan lajan m envesti pou pitit lan. Kibò? Lè li fèt pou pitit. Finalman, se nan madan se vre, men fò w pa twò kouri dèyè l tou. Si w ap joure, si w kanpe la nan lari a la, w ap joure, w ap pale fò avè l, w ap fè l vin pi pè w. Ah, vagabon alèkile. Vagabon alèkile gen de jou man m pap ba w manti fò mwen rale pwent zòrèy yo tou wi. Se chita pale avè l. Fò rale zòrèy yo tou man. Wi men fè pa konsa. Ou konnen m sezi sa. Sa w sezi, ou panse se sèl jan ki te konn fè zen. Mezanmi. Ou sonje e pa t avè w on lè. Lè on dam, Jàn, Jàn ki te dwe dam nan m kwè. Kounye lè sa ou sonje on aprè midi Jàn te dwe l. Jàn te dwe l. Zen! Lè sa si w pa t la m gen enpresyon Jàn t ap goumen. Bon franchman lè m vin wè w la se kòmsi m ta di w se Jàn. Wi! Pase Jàn t ap detaye, t ap oh non. Ah m sonje bagay sa vre on aprè midi. Mezanmi! Alò e pa se Jàn te gen avè w ki fè w pran pye li? Ah non! Si m te pran pye chat m pap baw manti. Jan bagay la ye pou mwen la pa tap konsa. Nan diskisyon sa m ye la m pa tap ladann. Se nou menm gason se pilòt nou ye tout lajounen se pilòt nou ye nap vole m pa konn kisa nap pilote a depi wè nou nou machandiz se pilote nap pilote. Cheri, liv wap li an se mwen ki ekri l wi. Ebyen ou ki ekri l. M konn nan ki chapter w ye. Ou poko menm nan fini premye chapter a menm. On relasyon, ou konprann tout jounen mwen menm son Dieu seul me voit, epi ou la bagay m paka konprann kòman relasyon sa ye. Jacques, nou menm gason m konnen nou, gad nan kisa m te pran anba Billy. Kounya la, kòm m tande gen bagay kap pale, m pa ta renmen tankou pou m al antre nan yon relasyon avè w, apre pou m tande oh wi kòm Billy te tchatcha Eva, kòm revanj, ou menm ou pa wè ni de ni twa bagay pou fè, se sou mwen ou vin pase revanj lan. Ou konprann sa m di w lan? Paske m s on moun fè respè m pou yon seri de bagay pa rive m nan vi an. Cheri m oblije soufri pou sa k te pase deja, yon relasyon. Jacques, mwen poze w kesyon. Roger. Sa k pase ankò Rachel? Èske w gen yon bagay serye pou di m Rachel? Si w pa gen anyen serye pou di m, pa rete m, m pa vin nan konvèsasyon la. E de branch rad m vin pran la, m chanje rad sou mwen, m gen anpil bagay pou m te kè deyò a la, m pa gen tan la m jwe la. Wè la, men, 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 men yo gentan ap rele m la. Wè mwen menm tou, m pa gen pale anpil ke m ap fè. Se yon ti pale m bezwen fè avè w. M pa bezwen fè diskisyon. Pase, ou pa ka di m ale vit, ou konn se yon fanm ansent mwen ye, fè m pran san m pou m pale. Ok? Pase m konnen se malonèt ou ye, menm si m ansent ou pa gen paspouki pou mwen. Ok, se pa sa. M te konn fè tout bagay. E mwen ki te konn fè manje, ou ki te di m ou pa bezwen sa. Ou te bezwen van, ou te bezwen libète. Pran libète w. Tande non, n ap pale. M bezwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w, M pa nan fè kont ansanm avè w. Dayè kounye a la m pa ka nan fè move san, pase mwen wè nou soti la pou fè pitit la pase nan Ok Rachel, entwodiksyon, devlopman kounye a, devlopman, devlopman. M ap pale, m ap pale, m pa, kisa m ap fè? M pa gen anpil tan. M ap fè yon disètasyon pou m oblije ap bay entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Yeah, lage, lanmou ap pati a la. Depi kilè? Tande mwen m di w m bezwen, m bezwen w trè enpòtan. Se pou tande sa m ap di w la. Men Roger, Se yon bagay m pa ka konprann. Nan ki pwen pou w rayi m jan w rayi m nan? Kalite travay sa ou fè m nan, travay malonèt, mal okipe sa w fè a la. Mechan. I can't take it no more. Ou tankou yon timoun k ap kriye pou bonbon. Wi vre, ou pa mache timoun k ap kriye pou bonbon. Gade m nan zye. Cheri m sitèlman renmen w menm gade m pa ka gade w. Ou pa ka gade m. Non, m pa ka gade w. Men Jak, pwomèt mwen. Bon, mwen menm, le jou m ta bay yon gason koupe gato m nan, epi l ta rive deyò, oubyen l ta al rakonte sa, mwen menm a gason sa, l ap yon fanm a yon nonm pèdi. E m pa ta renmen fè krim nan vi m. Non, n ap bay konsa cheri. So, Jak, pwomèt mwen si m ta bon kite w foure kouto w lan pou koupe gato m nan, ke m p ap regrèt sa. Ou p ap regrèt sa, m p ap di pèsonn sa. Bon m di w, bon m di w, m di w. M ap ba w yon repons anvan m ale la. Se vre? Wi. So. Ou poko janm di m kote w te ye yè swa, Jak. Ti kè m piti wi, Jak. Cheri, yè swa depi m rantre, telefòn nan sou vibrasyon, m al dòmi, m al panse avèk ou. M fin fè yon dyesèl mewwa sou non w, m al dòmi. Se sa k te pase, cheri. Ou pa t ka rele m anvan w al dòmi? Non. Sa vle di si w te rele m anvan w al dòmi, li t ap yon pwoblèm, oubyen fanm nan ki te avè w la pa t ba w chans pou rele m yè swa? Non, m pa gen lòt fanm, cheri. Si m te gen lòt fanm, m pa t ap pase mizè konsa avèk ou. Paske se pa serye sa. Kòman pou ta fè yon bagay an relasyon? Mwen pa, ey, ban m, lè w di m ou pral di m yon pawòl la. M konn se verite ou pral ban mwen la wi. Ki verite m te gen pou m te ba ou? Ki verite? Afè kòb w ap regle? M gon verite pou m te ba ou? Afè kòb w ap regle? M ap pot pitit mwen, ki verite m te gen pou m te ba ou? Tout lajounen yon verite. Kote pitit ou? Ki verite m te gen pou m te ba ou an? Mwen m di w lè ou wè m nan kay la, la fè tankou ou pa wè m. M pa konn jan ou fè wè m. Men sa w vin fè? M pa konn jan ou fè wè m. Gade ou konn sa k pase wè ou menm? M ap klase w tankou yon senèryen, yon valpa. Se konsa w ye. Si w ka fè kalite travay sa, ou se yon mechan dòm. Ou pa bon menm. Gad yon kalite, ki kalite moun sa m t al pran? Ki sa m te pèdi? M te pèdi tèt mwen ki fè m t al pran pase. Non, non, sa se ou menm. Sa se ou menm. M te ranmase w mete w nan vi m. M te panse se yon bagay serye w te vin regle. Men se lè m vin gade. Bon se ou menm ki vin nan vi m. Wè, e sa fè yo di w, se ou k ap konn an dènye. Pou mwen se yon vakabòn m te pran met nan vi m. Sa ki prèv ou genyen pou di m sa? Ki prèv m gen? Yeah. Anben ban m prèv ke ou pa vakabòn nan. Ebyen, ebyen, ban m prèv ke ou twouve m se vakabòn, se sa m ta renmen konnen, pitit mwen nan vant mwen. Rachel, son e ou m poko.